Ey, sa k ap fèt? Ba yo anpil wi, rapwoche vin tande. Gouvènman ayisyen an fèk refize 100 000 dòz vaksen ke Sendomeng te vle voye pou yo. E dezyèm pwen ke nou pral pataje avè w nan videyo sa, se ke yo twouve kadav yon adolesan ki sèlman gen 12 lane, ke yo gen plizyè jou depi yo t ap chèche l, nan yon ti vil pa bò isit an Sendomeng ki rele Mao. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, paske nou gen bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit. San pèdi tan, ann ale. Men jis avan ke n pase nan sijè ke nou genyen pou jodi an, n ap salye w, n ap di w bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè ke w ap gad videyo sa. Se chanèl pa w la, gran fanmi pa w la, platfòm pa w la ki antre lakay ou, Ricky Haiti. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou di w enstale w byen, paske nou pote bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit, paske nou se gran fanmi an. E sèl fason ke w ap kapab fè pati de gran fanmi sa, se pou enfò vizite chanèl la, se lè w deside klike sou ti bouton wouj sa ki make abòne a, epi klike sou ti klòch sou kote l la, pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. E nou p ap janm sispann di w mèsi pou konfyans, respè ak lanmou ke w plase nan Ricky Haiti, e n ap toujou raple w sa. San ou menm, san fanmi w, san zanmi w, san konpatriyòt ayisyen yo, nou pa gen chanèl, nou p ap janm gen Ricky Haiti. Mèsi paske w ap toujou kite yon like pou nou, ki pou ankouraje nou, ki pou plase lanmou nan kè nou, paske lè sa w pwouve nou ke w renmen travay n ap fè a e w ankouraje nou pou ke n kapab kontinye. Pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w, vwazen w, pou ke w kapab toujou pèmèt yo konekte avèk nou e pèmèt yo konnen tout aktyalite k ap pase pa bò isit ki konsène w antanke Ayisyen oswa ki konsène Ayiti. Enben, san pèdi tan, n ap di w byen enstale w, n ap pase nan premye sijè nou pou jodi an ki se Ayiti, gouvènman ayisyen an fèk refize 100 000 dòz vaksen ke Sendomeng te vle ofri yo. Ou ta renmen n ba w plis detay sou koze sa a? Enben, enstale w non. N ap vini kounye a. Ebyen, sa pa gen anpil tan non. Yè menm, yè aprèmidi menm, nou menm nan Ricky Haiti nou resevwa enfòmasyon an ki ta lese konprann ke gouvènman ayisyen an yo refize 100 000 dòz vaksen ke Sendomeng te vle ofri ba yo. Nou menm nan Ricky Haiti nou pa fè enfòmasyon, nou pa fabrike enfòmasyon, se bay nou bay bon jan enfòmasyon. Sa fè ke nou gen antèn tout kote, paske sa n ap di an nou rasire nou ke li fyab. Si w wè tèt nou bese, se paske n ap li bon jan enfòmasyon pou n kapab pataje ansanm avèk ou. Sijè a se, Ayiti refize 100 000 dòz vaksen ke Sendomeng te vle ofri ak yo. Enben, plizyè sous enfòmasyon pa bò isit, Listin Diario, Diario Libre, anpil lòt ankò, ta lese konprann ke aksyon sa ke gouvènman ayisyen an poze an kapab reprezante yon nouvo epizòd de tansyon antre 2 peyi yo, antre Ayiti ak Sendomeng, akoz ke gouvènman ayisyen an refize 100 000 dòz vaksen an. Enfòmasyon ke nou kapab fè konfyans, kontak ki rapwoche nou, konfime ke pwosesis sa a, pwosesis pou ta bay Ayiti 100 000 vaksen an ke gouvènman ayisyen an refize yè madi a. Ebyen, pou listwa e pou laverite, fò n fè w konnen ke koze 100 000 dòz vaksen sa a, se pa du jour au lendemain ke yo vin ansanm avè l, sinon, sa gen anviwon on semèn de sela, depi ke Repiblik Dominikèn te anonse ke l pral ede avèk anviwon 505 000 dòz vaksen, li pral ede 3 peyi pou ke yo kapab konbat avèk pandemi kovid 19 la oswa kowonaviris. 3 peyi sa yo se Ayiti, Honduras epi Gwatemala. Ebyen, aprè ke gouvènman ayisyen an fin refize 100 000 dòz vaksen sa yo ke Sendomeng te vle voye ba yo a, gouvènman dominiken rapid vit, yo pale, yo fè konnen ke vaksen sa yo kounye a yo pral voye yo Gwatemala. Fò n fè w konnen ke gouvènman dominiken an yo boude, yo fache, yo estomake, yo pa kontan ditou aksyon sa a ke gouvènman ayisyen an li poze a. E minis afè etranjè pa bò isit lan, mesye Roberto Alvarez, li fè konnen ke se pa premye fwa ke Ayiti ap fè sa, se pa premye fwa ke Ayiti refize vaksen ki pou antre lakay yo, e li ale pi lwen pou l fè konnen ke sa gen plizyè mwa depi ke otorite ayisyen yo, yo te opoze pou resevwa vaksen AstraZeneca. An palan de AstraZeneca, pou listwa e pou laverite, pou konesans jeneral pa w, ou konnen ke Ricky Haiti nou menm, fò n al chèche bon jan enfòmasyon pou n pot pou ou. AstraZeneca se yon vaksen ke 2 gwo ekip mete tèt ansanm pou ke yo ta kapab kreye. Se Inivèsite Oxford ansanm avèk antrepriz famasetik britanik Sreka AstraZeneca, se 2 ekip sa yo ki mete tèt ansanm ki kreye vaksen sa a, ki se twazyèm vaksen ki rantre pa bò isit nan Sendomeng, aprè Sinovac, youn nan vaksen ke pa bò isit, ke popilasyon an kontinye ap vaksine avèk li menm. Ebyen, minis afè etranjè Sendomeng lan, li kontinye pou l fè konnen ke Ayiti, yo te fè sa deja, sa gen plizyè mwa depi yo te refize vaksen sa ki se AstraZeneca atravè yon mekanism COVAX ki gen a wè avèk Òganizasyon Mondyal de la Sante ki se OMS, ebyen Ayiti ta pral twouve nan obligasyon 14 jiyè ki sot pase a pou te oblije resevwa 500 000 dòz vaksen de la part de pharmaceutique Moderne ke Etazini te yo menm voye ba yo atravè mekanism COVAX. E lè sa Ayiti ta pral konvèti an twazyèm peyi nan rejyon an ki te resevwa donasyon aprè Honduras, Salvadò e Bolivi. Antouka, koze sa a se pa yon ti koze ki piti, paske yo menm kòmanse ap di ke akoz ke gouvènman ayisyen an refize pran vaksen sa yo, sa ta kapab rive nan jou k ap vini yo, pou ke yo pa kite Ayisyen k ap sot Ayiti rantre Sendomeng san ke yo pa prezante kat vaksinasyon. Ki kote koze sa ap rive? Èske se vre, èske se pa vre? Nou menm Rick Haiti, nou pa la pou n foure bouch nan koze moun, men sa ke n kapab garanti w, rasire w, depi koze a lage pou 1, pou 2 n ap konnen l, e pou 3, n ap pataje l ansanm avèk ou. Vin di nan kòmantè a kisa w panse de sa, èske Ayiti te sipoze resevwa vaksen yo? Gouvènman ayisyen an gen dwa, èske yo gen rezon pou ke yo refize 100 000 dòz vaksen sa yo ke Sendomeng te vle ofri ansanm avèk yo? Nou menm nan Rick Haiti, nou sèlman la pou ke nou pote enfòmasyon pou ou, epi ou menm pataje opinyon w ansanm avèk nou. Se ap on plezi pou nou reponn ou, pou nou brase lide ansanm avèk ou. E san pèdi tan, n ap pataje dezyèm pwen nou pou videyo jodi an ki se adolesan ki sèlman gen 12 lane ke yo t ap chache sa gen plizyè jou, depi dimanch 5 septanm yo t ap chèche l lan, yo twouve l nan ti zòn sa nan Sendomeng ki rele Mao, nan pwovens Valverde, e malerezman yo fè konnen ke yo twouve kadav sa dekapite, selon sa ke lapolis nasyonal nan zòn sa enfòme. Yo fè konnen ke yo arete yon sitwayen ayisyen ke yo akize ki ta komèt deli sa, ki ta komèt krim sa. Moun ke yo ta rive mete anba kòd pou koze sa, li rele Wendy Delva, li gen 33 lane, e yo akize l, yo sinyale ke se li menm ki ta tiye adolesan sa ki sèlman te gen 12 lane, ki rele Osehandres Apoulout, e mesye sa menm, li menm arive blese yon lòt timoun ki sèlman genyen 5 lane. Ebyen, polis nasyonal enfòme ke yo twouve adolesan sa nan yon kanal ki rele Canal Mayor Gurabo de Pueblo Nuevo, nan ti zòn sa ki rele Mao, e yo fè konnen ke yo pral mete a la dispozisyon de ministè piblik mesye sa ke yo akize ki ta tiye adolesan sa. Antouka, se tout enfòmasyon ke m te pot pou ou pou jodi an. N ap di w mèsi pou ti tan ke w te pran pou gade videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, yon konpatriyòt, yon vwazen ayisyen pou ke w kapab toujou rete konekte epi byen enbi de tout aktyalite k ap pase pa bò isit ki konsène Ayisyen e ki konsène Ayiti. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Pa bliye kite yon like pou nou, kòmante epi pataje videyo a. A la pwochèn pou lòt videyo. Bye bye.